Osi biza ke sa ka parèt, foto sa w ap gade la a, se Kesnel Dorléan. M konnen w ka di. Angie, Angie, sa pa Kesnel non. An, e pa Kesnel? Ya. N ap refè l ankò, oke. Osi biza ke sa ka parèt, foto sa w ap gade la a, se Kesnel Dorléan. M konnen w ka di m twonpe m. M konnen w ka di imaj ke mwen ta sipoze moutre w yo, se pa yo m moutre w. M konnen w ka flou. Imaj sa yo, y ap fè enpak sou lavi w. Bonjou, bonswa entènèt. Non pa mwen se Angie Louma. Se toujou yon plèzi chak lè mwen menm m ap fè ti videyo sa yo pou ou. Men sa k enpòtan jodi a, mwen vin pale w de nèg sa ki se Kesnel Dorléan. Kiyès misye ye? Salut et bienvenue nan videyo sa. Nan dènye videyo ke mwen sot poste sou chanèl la, kote mwen te anseye pou kapab travay yon videyo sou rit yon mizik, si w vle ou kapab gade videyo a anlè a la, mwen jwenn kòmantè sa, kote Jinel di m pou m kapab moutre l travay videyo tankou Kesnel Dorléan. Ebyen, se sa m pral fè la. Ann antre nan videyo a. Pou travay yon videyo nòmalman tankou Kesnel Dorléan, gen de materyèl w ap bezwen. Pa egzanp, w ap bezwen yon dravè. Yon dravè pou ka mete l dèyè, oke, epi ou menm w ap kanpe devan l menm jan w ap gade nan foto sa la. Oke, se konsa w ap bezwen l. Epi tou pa bliye tou w ap bezwen bon iliminasyon. Sa vle di fò gen bon limyè ki pou klere kote w ap fè videyo a. Oke. Pa bliye dravè sa a oubyen twal vè sa a, w ap ka jwenn li nan nenpòt kote yo vann twal. Imedyatman w fin filme videyo w la, Kisa m pral fè la? M ap jis enpòte tout footage yo, tout clip mwen yo, tout foto ke m ap bezwen yo nan pwogram Filmora. Pa bliye nan videyo Kesnel yo, w ap wè l gen anpil foto k ap pase. Sa vle di w ap bezwen telechaje tout sa w ap bezwen mete nan videyo a. Nòmalman, apre sa w ap vini sou Filmora, w ap jis enpòte yo, oke. Mwen jan w ap gade la, mwen gentan enpòte nòmalman tout videyo m yo avèk tout foto ke m ap bezwen yo. Premyèman, kisa m ap fè? M ap jis pran nenpòt foto a. Ok, m ap chwazi nenpòt foto a la. Ban m wè. Ok, m ap chwazi foto sa. Wè, mwen pran foto sa, mwen jis ajoute l sou timeline nan. Ok, m ap jis agrandi l. La, m panse l bon. M ap fè l dire plis. Mwen pran mwen rale l nan pwent sa yo la. M ap kite l la. Ok, kisa m ap fè? M ap jis pran videyo kote mwen te filme nan fon vè a, ok, nan dra vè a. Ok. Ok, se videyo sa. Mwen jis pran, mwen rale l, mwen mete l sou timeline. Sa, se videyo ke mwen filme de dra vè a. Si m ta play pou wè. Osi biza ke sa ka parèt, foto sa w ap gade la a, se Kesnel Dorléan. Ok, sa vle di jan w ap gade la, sa se videyo ke mwen te filme nan dra vè a. Ok, epi mwen jis mete yon fon anba videyo a, nan yon kapa anba videyo a, jis pou lè mwen retire fon vè a, pou nòmalman fon sa a ka rete. Ok. Imedyatman mwen fin ajoute videyo m nan sou timeline nan, m ap jis bay dou klik. Ok, mwen bay dou klik sou li. Epi mwen prale, ok, mwen prale kote ki di efecto. Ok, mwen prale kote ki di efecto. Epi, wè la mwen nan recomendado, m ap jis ekri mascara. Eskize, ok, mascara. Epi mwen klike enter. La lè m ekri mascara, li ban m plizyè opsyon. Men m ap chwazi sa ki di mascara imagen. Kisa m ap fè? M ap jis pran, m ap depoze l sou videyo m nan dirèkteman. Ok, mwen depoze l sou videyo a dirèkteman. La w ap wè jis, li fè videyo m nan vin nan yon sèk. Nou pa gen okenn pwoblèm. N ap jis bay dou klik sou videyo a. Epi nou prale kote ki di efecto. Ok, w wè li nan videyo, m ap prale kote ki di efecto. Epi kisa m ap fè la? M ap chwazi, nòmalman, e la li ban m plizyè opsyon de mascara. M ap jis chwazi sa, ok, m ap jis chwazi sa. Mwen bay dou klik sou li. Kisa m ap fè la? Mwen jis pral, m ap desann pi ba la, wè. Mwen desann la. Epi kote ki di i a, m ap jwe ladan. Ok. Mwen si sa li ka rete la. Ok, li ka rete la. Epi kote ki di i a, m ap jwe ladan tou. Ok, la m panse li bon konsa. Epi kote ki di ancho la, mwen ka jis, wè, mwen pran epi m ap kite l konsa. Ok, mwen fè yon ti ouvri l plis. Epi m ap kite l konsa. Imedyatman m fin fè sa, mwen klike OK. Epi kisa m pral fè la a? M ap jis bay doub klik sou videyo a ankò. Epi mwen prale kote ki di Chroma Key. Ok, mwen prale kote ki di Chroma Key la la. Epi mwen jis seleksyone ti kazye a. Mwen seleksyone l. W ap wè fon vè a li menm li deja ale. Men li pa soti byen. M ap jis klike sou ti plim sa ou wè la. Epi m ap klike sou yon pati vè ki gen nan videyo a. Ok, m ap klike sou nenpòt pati vè la. M klike sou sa. Ok, w ap wè nòmalman fon vè a ankò, li gentan disparèt. Si n ap eseye gade videyo a la pou wè, ann play. Ok. Jan w ap gade la w ap wè, jis, mwen genlè te jis, m ap tounen nan efekto kote m te ye a. Epi kote ki di ann tchou la, m ap jis jere l plis toujou. Non, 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 non. Ctrl Z. Kote ki di ann tchou la, m ap jis jere l plis. Ok. Ok, la m panse l pa mal. Ann play ankò. Ok, m ap tounen kote m te ye a la. M ap jis tounen nan chroma key la, m ap deseleksyone l. Epi m ap tounen nan efekto pou m ka byen jere sa m ap jere a la. Epi m ap pran kote ki di i a, ban m wè. Ok, sa a bon la. Kote ki di X lan. Ok, m ka kite l konsa. Wè. Epi m ap jis bay doub klik sou videyo ankò, m ap tounen kote ki di chroma key la. Mwen seleksyone l, epi w ap wè fon an nòmal li deja ale. Ok, si m play pou wè la. Ok, w ap wè nòmalman fon m nan li menm li deja ale. Ok, si ke ou menm fon pa w la ou wè ou fin retire l epi l gen kèk ti bagay ki rete, jis ou ka jwe nan sa yo la, ok. Ou ka jis jwe ladan yo, ou ka moute yo, ou ka desann yo, epi jiskaske videyo la li menm li vin soti jan ke ou te vle l la. La, si m ta eseye play videyo a pou wè, ann play. Osi biza ke sa ka parèt, foto sa yo w ap gade la a, se Kesnel Dorlean. Si w ap gade la, w ap wè nan kou m, nan vizaj mwen, jis. Li manke parèt byen. Kisa m pral fè la? Mwen ka jis tounen kote m te ye nan pati sa la, ok, nan chroma key la. Mwen ka jis jere sa yo la, ok. Mwen ka jis klike la, mwen. Ok. Mwen ka jis desann nan kote ki di tolerance. Ok, la l soti pi byen. Epi sa a tou m ka desann li. Mwen. Ok. La, non, non, m ap avanse l toujou, li poko soti byen. Ok, la m panse li miyò. Si m play pou wè. Osi biza ke sa ka parèt, foto sa yo w ap gade la a, se Kesnel Dorlean. M konnen w ka di m twonpe m. La a jis mwen deja retire fon vè ke mwen te genyen nan videyo a. Kisa m pral fè la kounya? Kounya sèlman mwen pral ajoute nòmalman foto yo. Ok. Kounya kisa m pral fè? Mwen pral, m ap jis retire fon ke m te ajoute anba. Epi, m ap bloke, m ap bloke nòmalman kapa videyo sa. Epi m ap jis kounya travay avèk foto yo. Kisa m pral fè? M ap jis ajoute foto ke m ap pale de yo. Pa egzanp, foto sa, m ap ajoute l la. M ap kite l konsa. Epi foto sa, m ap pran l, mwen ajoute l la. Ok, pa bliye se anba ke m ap ajoute foto yo. M ap pran foto sa tou, m ap ajoute l la. Kisa m ka fè la, w ap wè videyo m nan li menm li nan mitan, li parèt nan mitan. Jis kisa m ka fè, m ap jis pran videyo a, m ap ajoute l nan kote yo la. Wè mwen pran l, mwen seleksyone l, epi m ap rale l. Ok. M ap mete l la. Ok, m panse l bon la. Ok, m ap mete l la. W ap wè imedyatman la, w ap wè videyo a li menm li twò nan kwen. Ann avanse l plis la toujou. Ok. Men w ap wè nan videyo Kesnel yo, w ap wè toujou gon ti mouvman foto k ap fèt. Ok, gen transisyon k ap fèt, w ap wè foto ap fè ti mouvman, swa foto ap bay zoom, oubyen l ap fè bak, oubyen l ap pase akote. Kisa n ap fè? Li trè fasil pou n fè sa nan Filmora. Pa egzanp, premye foto a la, m ap ajoute yon ti mouvman ladan l, m ap bay doub klik sou li. Epi mwen seleksyone l, mwen prale nan ti sa la, ok. Nan ti sin sa, mwen jis klike sou li. Ok, lè m rive la, m ap jis ale nan kote ki di Panoramica y Zoom. Epi, kisa m ap fè? M ap jis, nòmalman, aranje l la, ok. Wè, m ap w ap wè li ban m yon kare wouj, yon kare. Ok, li ban m yon rektang wouj epi yon rektang vè. Kisa m ap fè? M ap jis nòmalman pran kote ki di fin nan. Ok, m ap jis grandi l. Mwen klike sou li pou m seleksyone l. E la, m ap jis rale l nan bò sa la. Ok, mwen rale l. M ap rale l toujou. Epi m ap pran l, mwen mete l konsa. Si m ta eseye play pou wè la. W ap wè foto a gen yon ti zoom k ap fè ladan l. Si m vle tou mwen ka fè zoom nan fèt pi rapid, m ap jis pran l la, wè. Mwen rale l, mwen fè l dire mwens. Ok, mwen fè l, mwen fè kare a vin pi piti, epi mwen play pou wè. Ok, mwen ka fè zoom nan plis toujou. M ap jis pran l la, si m ta play pou wè. Ok, la a m ap klike ok. Si m vle videyo a pou wè. Foto sa yo w ap gade la a, se Kesnel Dorlean. Ok, la a, kisa m ap fè? M ap pran, m ap chwazi dezyèm foto a ankò. M ap pran dezyèm foto ke m te ajoute a pou m ajoute yon ti mouvman ladan l. Mwen prale menm kote a. Ok, epi mwen prale nan kote ki di panoramika i zoom. Epi m ap kite l konsa. M ap kite l konsa la. Epi m ka play pou m wè kijan l ap soti. Ok, m ap fè zoom nan plis toujou. Ok, m ap fè zoom nan plis. Ok, alèz. M plis renmen l konsa. E m ap klike ok. Konsa m ap fè. M ap fè pou twazyèm foto a tou. M ap jis. Men twazyèm foto a, m ap ajoute yon lòt tip de zoom ladan. Jis ok, m al nan panoramika i zoom. Epi m ap jis klike sou sa la. Ok, klike sou sa. Epi m ka jis fè l vin pi gwo la, ban mwen. Ok, m ap pran rektang wouj la tou. M ap fè l vin pi gwo. Mwen klike sou rektang wouj la. Epi mwen rale l nan ekstremite yo la. W ap wè la, mwen kite l konsa. Si m ta eseye play pou wè, w ap wè. W ap wè Kesnel toujou mete ti efè sa yo nan foto, nan chak foto ke li mete nan videyo l yo. Ok, epi la ankò m ap pran sa. Katriyèm foto a ke mwen te ajoute a, m ap jis mete menm ti efè a ladan ankò. Ok, panoramika i zoom, epi m ap mete efè kote l prale a goch kounye a. M te fè l a la dwat, kounye a m ap fè l a la goch. M ap jis pran kare sa, m fè l vin pi gwo, rektang sa zich, e nan eskize m. E, ok. M ka jis fè l vin pi gwo toujou, epi m pran sa la. Mwen fè l nòmalman vin pi gwo tou. Ok. Se konsa nòmalman m ap fè l. Ok. Si m ta play pou wè. Ok. Mwen vle fè l zoom nan mache pi rapid. Ok. M ap jis, ok, mwen fè l konsa. Ann ta play pou nou wè. Alèz. M jis renmen l konsa. M ap klike ok. Ok. Dènye foto ke m te ajoute a, mwen pral jis ajoute yon menm efè a ladan ankò. M ap jis klike sou sa. M al nan panoramika i zoom. M ap jis fè zoom nan nòmalman fè back. Ok, pou m fè l fè back, m ap jis klike la. W ap wè l ap kòmanse la. L ap kòmanse nan kare sa, nan rektang sa la. Epi, m ap fè l pi gwo. M ap play pou m wè. Ok, m ap fè l nòmalman. M ap fè l pi rapid. Ban m play pou m wè. Ok, se konsa nòmalman. Epi m klike ok. Nan videyo Kesnel yo li menm li toujou ajoute transisyon ladan yo. Ok, li toujou ajoute transisyon. Mwen prale, pou m ka ajoute transisyon la, m ap prale kote ki di transiciones. Lè m rive nan transiciones la, w ap wè, m te nan recomendado. Epi mwen prale kote ki di desenfoque de velocidad. Mwen klike sou li. Epi li ban m plizyè la. Ok, m ap desann nan kote ki di angular. M ap wè, m ap jis pran transisyon sa la. Mwen ajoute l nan kòmansman videyo a. Non, m ap ajoute l nan la pito. Ok. M ap pran transisyon sa, m ap ajoute l la. Nan chak pati yo, m ap ajoute yon transisyon nòmalman. Ok. Ban m wè. Sa tou mwen ka ajoute l la. Epi m prale nan kote ki di simple a, m ap ajoute. Ok, m ap ajoute sa la. Se konsa, se konsa tou, si m te gen plizyè foto, se konsa m t ap fè. M t ap ajoute yon mouvman nan chak foto yo, epi mwen ajoute transisyon. La, si m ta eseye play pou wè, ann play pou wè. Osi biza ke sa ka parèt, foto sa w ap gade la a, se Kesnel Dorlean. M konnen w ka di m twonpe m. M konnen w ka di imaj ke mwen ta sipoze moutre w yo, se pa yo m moutre w. M konnen w ka flou. Imaj sa yo, y ap fè enpak sou lavi w. Bonjou, bonswa entènèt. Non pa mwen se Angie Louma. Se toujou yon plèzi chak lè mwen menm m ap fè ti videyo sa yo pou ou. Ok, jan w ap gade la, e mwen prèske fini videyo a, men transisyon yo dire plis, ok, transisyon yo dire twòp, mwen ka jis fè transisyon an e dire mwens, ok, m ap pran l la, m ap fè l dire mwens, m ap pran tout transisyon m ap fè yo dire mwens. E m ap pran transisyon sa tou. Ok, kisa m ka fè? Nan kote m ajoute transisyon yo, mwen ka jis ajoute yon ti efè son ladan. Pou transisyon yo ka jis parèt pi enteresan. Wè jis kote m te, kote m gen efè son m yo. M ap jis pran transisyon sa, ok, mwen jis ajoute l nan timeline. Ok, anba efè son, anba transisyon an di. Ok, kisa m sot fè la? Mwen jis sot ajoute yon efè son anba chak transisyon ke mwen genyen. Ok, si m ap play pou wè, Si m ta play pou wè. Osi biza ke sa ka parèt, foto sa w ap gade la a, se Kesnel Dorlean. M konnen w ka di m twonpe m. M konnen w ka di imaj ke mwen ta sipoze moutre w yo, se pa yo m moutre w. M konnen w ka flou. Imaj sa yo, y ap fè enpak sou lavi w. Bonjou, bonswa entènèt. Non pa mwen se Angie Louma. Se toujou yon plèzi chak lè mwen menm m ap fè ti videyo sa yo pou ou. Ok, sa vle di, si ke mwen ta vle ajoute yon videyo la tou. De nèg sa ki se Kesnel Dorlean. Kiyès misye ye? Ok, m ka fè videyo a dire mwens. Epi nan videyo a, mwen ka jis ajoute yon transisyon tou nan videyo a. Ok, mwen jis ajoute yon transisyon nan videyo a. M ap fè transisyon an dire, m ap fè transisyon an dire mwens. Ok. W ap wè Kesnel li menm toujou gen kèk kote w ap wè li gen jis yon televizyon nan fon videyo l la. Ok, pa egzanp, mwen ka pran fon sa la ke m gen la, ke m telechaje sou Google. Ok, men ni, mwen ka jis mwen mete l la. Epi, wè. W ap wè li gen televizyon la. M ap jis bay doublik sou fon an, epi m ap jis fè fon an vin pi gwo la. Ok, mwen bay doublik sou li. Mwen rale l la. Epi kisa m ka fè? E, mwen ka jis pran youn nan videyo sa yo, oubyen youn nan foto sa yo. Ban m pran yon foto pito. E, ban m wè. Ann di ke m ap pran foto, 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 foto sa. Ok, m ap pran foto sa. Mwen jis, m ap jis ajoute l nòmalman anlè videyo m nan. Ok. W ap wè foto a li menm li pran tout ekran. M ap jis rale l nan pwent sa yo la, nan ekstremite sa. Epi mwen ka mete l nòmalman. Wè mwen jis fè l piti epi m ka fè l parèt nòmalman nan ekran an pi byen. Ok, mwen rale l la. Wè, mwen ka jis fè l parèt, ok, m ap rale l anlè a la tou. Nan bò sa tou. Wè, m ap jis fè yon ti panche l, paske televizyon fè yon ti panche tou piti, tou piti. Ok. Mwen se m ap kite l konsa, w ap wè. Nòmalman, nan televizyon an, imaj la parèt. W ap wè. Mwen te ka ajoute yon videyo tou. Sa vle di, menm jan w wè m ajoute foto a, mwen te ka ajoute yon videyo nòmalman. Sa vle di, toutan w ap pale epi w ap wè videyo a parèt nan televizyon. Ok, fon sa a, jis, e si w ta vle telechaje l, si w ta vle, si w ta bezwen fon sa a, e kote gen televizyon ladan l lan, w ap jis kite yon kòmantè nan videyo sa a, epi mwen menm m ap jis pataje link lan avè w pou w kapab telechaje l nòmalman. Osi biza ke sa ka parèt, foto sa w ap gade la a, se Kesnel Dorlean. M konnen w ka di m twonpe m. M konnen w ka di imaj ke mwen ta sipoze moutre w yo, se pa yo m moutre w. M konnen w ka flou. Imaj sa yo, y ap fè enpak sou lavi w. Bonjou, bonswa entènèt. Non pa mwen se Angie Louma. Se toujou yon plèzi chak lè mwen menm m ap fè ti videyo sa yo pou ou. Men sa k enpòtan jodi a mwen vin pale w de nèg sa ki se Kesnel Dorlean. Kiyès misye ye? Ok pa bliye e kite yon like nan video sa epi kòmante tou pou dim tankou kiyès ou ta renmen konn travay video nenpòt youtubè ke li ta ye a nenpòt moun ki popilè kite yon kòmantè dim tankou kiyès oubyen ki efè ou ta renmen konn fè nan filmora epi mwen menm map jis pote yon video pou ou nòmalman pou m kapab anseye ou fè sa pa bliye se te yon plezi nap kwaze nan yon pwochèn video.